Youn nan depatman bay plis lajan. Youn nan depatman bay plis lajan. Nou dekouvri sa ki rele bato, aprè Christophe Colomb te fin debake. Men jounen jodi a, men nan kisa nou ye. Gade kamyon an, yon bagay ki trè danjere. Kote ke kote w wè kamyon sa sou kannòt sa la, moun ka mouri, kannòt la ka, kamyon an ka tonbe nan dlo, tout malè ka rive. Men Pòdepè nou an, men peyi Dayiti nou an. Bagay ki pa janm fèt nan lemonn ankò, bagay sa nan dènye syèk ke nou ye la. Bagay pa men kòman li ye. E nou pral wè kòman ke bato, e kamyon an pral debake. Se avèk anpil enkyetid, anpil tristès ke n ap konfwonte sa ke n ap konfwonte la nan depatman Nòdwès. Dakò. Wap travay, wap priye, wap fè. Voye kòd la, voye kòd la, voye kòd, voye kòd. Mare, mare, mare. Sa k te pase pa t vle stat la? Konnen. Sa te koz. Ou wè machin sa yo se yon antrav nou ye. Bagay yo pa pou lese pèsonn non. L ap toupole nèt, toupole nèt. Fon ti lache tou piti. Talè, talè, talè. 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 Men yon ti bout bra. Yon ti bout bra m voye ba ou. Sa k te pase pa t vle mache la a? Monchè, gen lè kouran te kenbe. E! E! On babay ye, on babay ye. Salopri a manke mouri. M retire bèy la pou nèg la ka bay, yo pran yo mete l ankò. M pa tande. Kounya la, sa se mwen k pral redi kamyon an. Se mwen k pral redi l. Wap gade la. La se sou yon lòt kamyon m pral moute la. M ap redi kamyon an. Yon kamyon dèzo, mon bis. Byen gade la, la mon bis. M ap redi l. Ou wè l? Ou wè l?